Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Byenvini sou kanal Kraze Tabou, non pa mwen se Angeline Blanchard. Jan nou wè nan tit la, jodi a mwen pote remèd natirèl pou move zalèn. Men avan mwen pral pale nou, mwen pral ban nou kèk eksplikasyon sou maladi sa. Men avan m antre nan plis detay, m ap salye chak grenn abòne ansyen tankou nouvo e ou menm k ap gade m ki poko antre, ki poko enskri sou kanal la m ap mande w kisa w ap tann pou fè pati de grand fanmi sa. Le pli souvan, lè nou jwenn yon moun ki gen move zalèn nan lang kreyòl la yo di moun nan gen dan santi oubyen bouch santi. Nou kouri mete nan tèt nou se paske se yon moun se yon paske se yon moun ki malpwòp, se yon moun ki pa pran swen bouch li ki fè bouch li santi. M ap di nou sa jodi a, gen moun ki trè pwòp nan bouch yo, ki fè tout, ki swiv tout prensip ijyèn bikal yo, bwose bouch yo a chak fwa yo fin manje, yo p ap dòmi pou yo pa bwose bouch yo, yo itilize dlo bouch, men malgre sa bouch moun nan toujou gen move zodè. Se pa tout lè bouch la santi se pwoblèm nan bouch ou genyen, se malpwòp ou malpwòp, se swen bouch ou ou pa pran. Yon moun ki malad nan estoma, ki fè gastrit, lè nou di gastrit la, estomak moun, mikez estomak moun nan anfle. Moun nan ka fè ilsè, sa kapab fè odè a soti nan estoma moun nan pase nan bouch li, men se pa yon pwoblèm nan bouch li genyen. Yon moun ki gen, ki manke saliv, le pli souvan sa rive moun ki fè dyabèt, nan langaj kouran nou di sik. Yon moun ki fè sik, gen anpil chans pou moun sa genyen movèz alèn. Sa k koz sa? Moun sa yo toujou swaf, bouch moun sa yo sèk anpil, yo manke saliv. E depi w manke saliv, bakteri miltipliye anndan bouch ou, bakteri sa yo kòmanse ap degaje dè toksin, fè bouch moun nan gen movèz alèn. Yon fanm ansent, moun nan ka pa t gen movèz alèn epi kon l vin ansent, bouch moun nan vin santi ou pa ka pale, moun nan pa ka pale devan w, moun nan pa ka louvri bouch devan w akoz pwoblèm òmonal ka fè moun nan sa, jansiv moun nan, jansiv fanm ansent nan ka vin anfle akoz de pwoblèm òmon epi sa fè bouch moun nan gen vye sant. Yon moun ki soufri grangou anpil. Moun nan ap pase konbyen jou ap mal manje, moun nan ap leve maten, l ap pral manje yon bagay jis nan aswè, sa vin bay moun nan pwoblèm estoma, fè bouch moun nan gen vye sant. Se pa tout lè se mank dijyèn ki fè bouch moun nan santi. Moun nan ka pran tout prekosyon ak bouch li, men depi se yon, si se yon pwoblèm nan estoma, yon pwoblèm saliv, yon pwoblèm òmon, gen yon lòt pwoblèm ankò ki se yon pwoblèm nan amigdal. Gen moun ou ka wè moun nan, moun nan ka louvri bouch li, li wè yon pakèt bagay blanch nan gòj li. Bagay blanch sa yo se bakteri ki miltipliye nan amigdal moun nan, sa se yon maladi li ye menm. Si moun nan pa retire bagay blanch sa yo, bouch moun nan ap gen vye sant. E sa k pi rèd la, lè ou gen pwoblèm sa nan amigdal ou, ou kapab re, semèn sa w retire l, lòt semèn w ap re l retounen ankò. Se doktè pou w wè, Pwoblèm nan amigdal sa konn bezwen se yon si se yon operasyon pou moun nan fè pou l retire bagay sa yo jis pou yo soti nèt. Men si se ou chak tan k ap retire l ak manch kiyè, manch yon bagay plat ou palèt nenpòt sa l ye a, l ap toujou retounen. Men jodi a pa enkyete nou, Pa gen pwoblèm, si ou menm se pami moun ou fè tout sa w konnen, ou pran swen bouch ou, ou itilize tout dènye mak dlo bouch ki gen wè w toujou gen pwoblèm ak move zalèn nan, oubyen yon pwòch ou, pa gen pwoblèm jodi a kraze tabou pote yon remèd pou ou pou konbat sa. E mwen ban nou asirans, n ap fè remèd sa pandan yon semèn, n a kòmante, n a ban m rezilta, n ap wè nou trete. Premyèman kisa w ap bezwen, w ap bezwen yon epi mayi. Mwen gen mayi sa li vèt, men epi mayi w ap bezwen, w ap bezwen yon epi mayi sèch. Kòm se vèt mwen twouve, ou menm si w twouve vèt, si w twouve mayi vèt ou pa jwenn sèch, Mayi sa wap pandye li yon kote ki pa pran solèl pou solèy pouy sèch a lè lib wap pandye l yon kote aprè kèlke jou lap rete lap sèch pou kòl ou pa bezwen mete l nan solèy men si w twouve youn ki tou sèch se trè byen wap fè remèd la pi rapid aprè sa wap bezwen pèsi. Lè ou leve lè maten, avan ou bwose bouch ou, w ap pran 6 grenn mayi sèch. W ap pran 3 branch pèsi. Pèsi ke m twouve yo, se de bèl pèsi yo ye, branch yo bèl. Ou twouve pèsi ki gen bèl branch, w ap pran 3 bèl branch pèsi, ou retire bwa, ou wè m gentan retire bwa pèsi a, bay bwa sa yo, w ap retire l, epi ou lave pèsi w byen lave, ou pran 6 grenn mayi, ou mete nan bouch ou, ou mete pèsi sa nan bouch ou, ou moulen l, ou bwè dlo a, epi ou jete ma a. W ap fè sa pandan yon semèn. Si se nan estoma w ki te ap ba w pwoblèm, se yon gastrit ou te gen, se yon ilsè, mayi sa w wè la, li rich an potasyòm. Li ap ede w konbat bakteri nan bouch ou, bakteri, move bakteri nan estoma w. Pwoblèm enflamasyon w te genyen nan estoma, sa nou rele gastrit la. Pèsi a ansanm avèk mayi a ap ede w konbat li. Se saliv ou te manke, pèsi sa w wè a, l ap ede w nan pwoblèm manke saliv sa ou genyen an. E mete ansanm avèk mayi a, mwen di nou mank saliv fè bouch nou anvayi avèk bakteri, l ap kontwole bakteri nan bouch nou. Paske nou konnen bouch nou gen bakteri, men depi yo pèdi kontwòl, yo miltipliye twòp oubyen yo manke, y ap ban nou pwoblèm. Ebyen, l ap mete tout bagay oke pou nou 2 pwodui sa yo. Mezanmi moun yo pwodui natirèl yo gen enpòtans e yo gen efikasite. Gen moun ki pi kwè nan pwodui endistriyalize paske yo jwenn li pi fasil, moun nan pa gen pasyans pou l fè remèd natirèl. Men remèd natirèl yo, avantaj yo genyen, lè w pran yon remèd natirèl, li trete w san efè segondè. Remèd endistriyèl yo, y ap trete maladi w genyen an, men pi devan, y ap ba w yon lòt bagay ke remèd natirèl yo p ap fè pou ou. P ap fè nou. Konsèy m ap ban nou, ou menm ki gen frijidè, w ap achte pèsi a, w ap ijyenize l, lave l byen lave, mete l sou yon tochon kite l seche, epi mete l nan yon bòl, W ap gade li nan frijidè w chak maten pou fè remèd la. Ou menm ki pa gen frijidè, w ap achte pèsi a chak 2 jou, w ap fè menm jan, w ap lave l, w ap mete l nan yon bòl, ou sèvi ak li, epi lè l kòmanse fennen l pa bon ankò, w ap achte lòt. Men ou menm ki gen frijidè, w ka annik achte yon sèl pake konsa, pake sa ap ba w semèn nan. Fè l mezanmi, eseye, eseye w p ap pèdi anyen. Pèsi a pa gen vye gou, mayi a pa gen vye gou, ou menm ki gen yon pwòch ou konnen k ap soufri avèk pwoblèm movèz alèn sa e w wè se yon moun ki pwòp, moun nan toujou ap bwose bouch li, fè l fè remèd sa. E ou menm tou wè tout sa w fè ak bouch ou, ou bwose bouch ou, ou itilize dlo, ebyen cheri m ap di w pwoblèm nan pa nan dan w, pwoblèm nan pa nan bouch ou, l ka nan estoma w, li ka se yon pwoblèm saliv, li kapab se yon pwoblèm òmonal, ebyen Fè remèd sa nou pap regrèt, mwen di nou babay a la pwochèn se te kraze tabou.